Nou pral travay avèk po melon jodi a. Men sa n ap bezwen, n ap bezwen po melon, n ap bezwen bikabonat, n ap bezwen dlo. E jan nou kab wè, mwen retire tout pati k wouj nan po melon an. Epi mwen retire do melon an, pati ki pi fonse a. Kounye a ke m fini koupe po melon an e retire pati ki pi fonse yo, m retire pati ki wouj la tou, men ou gen dwa kite l si w vle. Kounye a mwen koupe l an ti mòso pou m kab fè l an fòm de kib. Kounye a, m mete yo nan yon gwo bòl. Mwen pran yon ti kiyere de bikabonat, mwen mete ladan l. Epi mwen mete nan dlo a, epi mwen bwase dlo a pou m kab fonn li. Kounye a mwen pran l, mwen pran dlo m nan ki genyen bikabonat la, m lage nan po melon an ke m te koupe an kib la. M ajoute un peu dlo ladan l, jis pou m kab fè ke dlo a rive apeprè nan menm wotè avè l. Epi kounye a avèk men m, mwen vire l dekwa ke bikabonat la kab pran nan chak ti mòso melon yo. Kounye a, m ap mete l nan frijidè pou 6 a 7 èdtan. Men, si w pa gen frijidè, jis mete l yon kote ki fre pandan, li pi bon pou fè l pandan nan aswè, dekwa ke ou pase nwit lan, li pase nwit lan, epi ou pran l nan maten. Men sa w ap bezwen, w ap bezwen sik, w ap bezwen dlo, w ap bezwen asid sitrik, epi w ap bezwen ti po sitwon fen, w ap bezwen ji sitwon avèk jiwòf. Kounye a, mwen te pran sa m te mete dòmi nan dlo bikabonat la, mwen rense l, mwen rense l nan dlo, kounye a m mete l nan yon lòt chodyè, epi m mete dlo, m mete l nan dlo, epi dlo a fèt pou li atenn yon nivo kote l kòmanse bouyi. M kite l bouyi pou apeprè 2 zèdtan, 2 minit, je m'excuse. Mwen li kite l bouyi pandan 2 minit. Epi kounye a, mwen pran l avèk yon kiyè, m retire sèlman mòso melon yo, m pa retire dlo a. Kounye a m pran yon lòt chodyè, oubyen menm chodyè a, men m jete premye dlo a, epi m lage sik la ladan l. Men, mete anpil sik, nenpòt 2 tas sik, epi m mete jiwòf yo, epi m mete ti po melon, ti po sitwon fen an. Nou gen dwa te, nou te gen dwa fè sa m konn fè kote mwen kale sitwon an epi m mete l seche, epi mwen moulen l. Kounye a, mwen ajoute po melon an nan melanj sa. Kounye a mwen mete l bouyi, kou l kòmanse bouyi fò, m on ti jan bese dlo, dife a, epi m kite l ap bouyi tou piti jiskaske l kòmanse parèt transparan. Depi nou wè l kòmanse parèt transparan, sèdi ke l kòmanse kuit. Kounye a, m mete sitrik asid la, ki gen dwa se ji sitwon, ji zoranj si, epi ou gen dwa mete plis ji zoranj, ji sitwon ladan l tou. Epi m ap kite l la pandan nenpòt 20 minit ap bouyi. Epi kounye a, depi m kite l, mwen kite l fè apeprè 25 minit ap bouyi tou piti. Epi kounye a, li bon, l anfòm, anfòm, anfòm.